nou ye? Aswè a m pral pale de preparatif ki genyen nan kad yon evantyèl pwopagasyon kowonaviris Sen Michèl de Latalay, piske lakay nou se li menm ke nan opinyon leta santral fè konnen ki se episant maladi a. Bon, se la yo te dekouvri premye ka a, menm si ke l pa fè nou plèzi, men nou aksepte l. E nou pral pale de sa. Answit gen yon ka de kidnaping ki fèt. Gen yon kidnaping ki fèt yè nan Sen Michèl de Latalay, yè swa. M pral pale de sa. E answit, m ap vini sou yon voice ke majistra komin nan, Guy Andor Sainvil, fè sikile pou l pase yon mesaj. E ladan gen yon takotak antre li menm e ansyen depite komin nan, Myriam Amilcar. M ap vin sou sa. Avan tou, ann fè ti rapèl sa avè m. Lave men nou souvan, pa sòti san bezwen, pa bay moun akolad, pa foure dwèt nan nen, pa foure dwèt nan zye, pa foure dwèt nan zòrèy, se enpòtan. Si n ta gen nesesite pou n fè l, lave men nou dabò. Oke? E si w ta santi sentom, eseye met tèt ou an karantèn, mete w aleka, pa pote l bay lòt moun. Se tout o depa, se sa ke n gen pou n di. Nou konn poukisa n di sa? Se pa ke nou vle fè w pè non, oubyen vle fè fanmi w pè si w p ap swiv nou an Ayiti. Men, lè lavil Wuhan te an difikilte, yo te konstwi yon lopital an 10 jou, moun ap mouri an Chin. Se te Lig dè chanpyon ki t ap jwe an Ewòp. Men jodi a, nou tande sitiyasyon Itali. Nou tande sitiyasyon Espay, Lafrans, Almay. Donk nou gen enterè pou nou kontinye kominike avèk ou e ou gen enterè pou kontinye pataje videyo sa a pou n fè sansibilizasyon an pase, piske nou konnen Sen Michèl de Latalay, mwen menm n ap swiv la, se youn nan moun ke anpil moun swiv e sou entènèt, tande nan radyo. Oke. Mwen fè vizite lise an, kay ki sou teren foutbòl la nan Kalvè, avèk espas nan Ti Mango kote Blan Garèt te ye a, kote lamèri anvizaje pou l ta fè zòn de karantèn. Bon, kòm se anvizaje yo anvizaje l, men kote sa yo poko pare vrèman pou sa. Oke? Yo poko pare, mwen espere ke y ap pare si pa aza vrèman yo ta vle vin itilize yo kòm karantèn. Dakò. Yè swa, gen Kerry Grandchamp, pitit Landy Gaspard, e yo kidnape vè 10 zè di maten, jou mache an menm, pandan ke l t al kot grann li nan mache an, zòn Che Losèl la la, nou wè ki bò sou mache Sen Michèl la, e yo bouche zye l, yo mare men l, yo mete l nan machin, e ravisè yo egzije 50 mil dola. Grann Kerry te oblije kontakte tout fanmi, paske yo te di si jounen an pase yo pa jwenn 50 mil dola, y ap tiye Kerry. Pandan ke yo pote kòb la ale, ravisè yo te bay randevou. Gen anpil entelijans yo mete, men yo pa t ka wè zye moun nan paske l te fè nwa, moun ki vin pran kòb la kote yo te fè depoze l la. Men erezman, nan moman ke yo te di yo pou y al sou ri Guerrier, e bò kolèj Excelsior, bò legliz pastè Tèn nan, y ap jwenn timoun nan. Timoun nan te gen yon lòt moun ki akonpanye l k ap vini, gen yon dam ki te dèyè. An sans sa a, moun yo non sèlman yo pran Kerry, men yo te pran tou lòt ti dam ki t akonpanye l la, y al nan komisarya. Manman ti dam sa a te di se kidnape yo te kidnape pitit pa l la tou e chèche l t al chèche l, e lapolis pa t fè entèwogasyon selon sa fanmi Kerry rapòte ban mwen. Yo te lage dam nan ak tout timoun nan. Men ou konnen, dèyè mòn gen mòn, koze a flite, enben enspeksyon Gonayiv oubyen direksyon depatmantal lapolis Gonayiv mande lapolis Sen Michèl arete dam nan ankò. Paske gen lè yo pa t okouran de dosye sa, alòske fanmi lan t al pote plent. Men kisa m ap di antanke jèn jounalis angaje nan dosye sa. Mesye polisye yo, si dcpj egzije kolaborasyon konpayi telefòn yo, nou ka fini ak kesyon kidnaping nan. Dayè menm lè konpayi telefòn yo pa ta vle, m sur ke lapolis gen mwayen pou l detekte nimewo telefòn moun k ap negosye yo kiyès yo ye. Mwen menm jounalis, m gen kapasite pou ke m fè ti ankèt sa yo. Ok? Men ban m tou di n sa, èske nou reflechi sou modèl chèf de gang yo arete yo an Ayiti? Antanke jèn espesyalis an relasyon entènasyonal ki ap evolye nan domèn sa, ban m tou di n sa. Katriyèm pèsonalite la pli pwoteje o mond, se yon prizonye wi li ye. Se dè milyon wi ki depanse pou siveye l nan pi gran prizon gen New York, Manhattan. Li rele El Chapo, chèf katèl de dwòg meksiken. Enben, yo oblije depanse dè milyon pou siveye l, se katriyèm moun pli pwoteje. Yo pa dakò pou li resevwa vizit familyal, e sèlman avoka avè jij ki ka wè l, paske yo t arete l deja, li tèlman gen kòb, yo pèse yon tinèl anba lamè a, ou konn New York se yon vil ki konstwi sou lamè, rive nan selil li, li te sove. Jodi an m ta renmen lapolis di m, èske l fè l yon ide de ki telefòn ke Brandt ap itilize? Ki telefòn Anèl ap itilize nan prizon an? E gen anpil lòt ankò. Mwen m panse ke kesyon kidnaping nan nou pa sipoze jwe avè l. E mwen menm, m angaje m pa pè. Dayè, yo te kidnape 3 timoun Sen Michèl, n'était-ce pas mobilizasyon Bonswa Sen Michèl yo te ka mouri. Mwen m panse ke fòk gon egzanp ki trase nan kad dosye sa. E m klè sou sa. Oke? Ban m fè n tande yon ti takotak ki genyen antre Myriam Amilcar e Guy Dorsainvil. Malerezman, avyon vin pa ka antre. Sepandan, talè a, m t ap tande ansyen depite Sen Michèl la, Myriam Amilcar, m wè ke li pa rive fè diferans entre le maire et la mairie. La mairie, c'est l'institution. Le maire, se pèsonaj politik ki an tèt administrasyon an. Li kwè ke paske mè lan pa la, meri an pa ka bay sèvis pou l bay yo. Se menm ide sa an Ayiti, nèg la nan palman pou kò pa l antanke yon depite, li kwè ke li egal ansanm avèk chanm bas la. Li kwè ke yon moun se li menm ki wa, ki senyè. Se pa fòmil pa nou. Majistra gen an, Myriam Amilcar, Sen Michèl pa bezwen takotak sa nan moman an. Sen Michèl bezwen la formule d'entraide, le sens de leadership, sens de responsabilité, la sagesse nécessaire pour faire face à cette situation. Pa bliye, m ap redi nou sa ankò, lè lavil Wonn te an difikilte, anba kowona, yo konstwi yon lopital an 10 jou. Ewòp, se Lig dè Chanpyon ki t ap jwe. Atletico, Liverpool, PSG, Borussia Dortmund. Men jodi an nou tande sa k ap pase an Itali, an Almay, an Frans, Angletè. Sen Michèl e pa sa ke l mande jodi an. Resezi nou. Ban m fè n tande yon lòt pati ankò nan voice la. Fòme yon gwoup de refleksyon. Kite m di byen pou moun ki pa konprann. Se yon maladi enfektyez. Se pa yon maladi kote yon mè ap pral pote tèt li sou teren an. Dabò, priz an chaj lan pa dwe fèt pa mè lan, li dwe fèt par le ministère de la santé. M pa pral sou teren an kote moun yo malad lan. M pa pral mete staff mwen nan meri an an danje, fò yo an pwoteksyon. Donk, m pa vle pyès moun fè meri an pase pou le bouc émissaire. Priz. Ban m fè yon ti kanpe la. Nou tande byen wi. Majistra gen an. M pa konnen kiyès ou gen kòm konseye an kominikasyon, men an tèm de kominikasyon politik, ou pa t bezwen relate sa. M konnen ke w konprann anglè, ou ta sipoze swiv konpòtman atitid le maire de New York. M pa pretann ke konpare Sen Michèl avèk New York non. Men, pandan w di ke mè la pa pral pot tèt li sou teren an, ou te sipoze Sen Michèl. Aktyèlman la ou Etazini avèk tout Chéri Denis. E an pasan, ban m tou ba nou sa kòm eleman denfòmasyon, antre majistra Guéant e Chéri Denis, gen youn nou poko ap wè. Gen youn ki fè deyò deyò nèt. M pa konnen si se pou w ka vin pase tès sitizen, pou w vin sitizen, m pa konnen si se pou w ka jwenn rezidans, men swiv pou nou wè, gen youn nan yo ki poko ap antre Sen Michèl, k ap fon tan, ki vin bloke. Oke? E ou pa t oblije relate sa. Paske majistra, lè pèsonèl sante an k ap travay lopital la ki oblije al travay, tande w di sa kòm mè, ou pa ka al ekspoze tèt ou. Lè moun ki oblije pote manje bay timoun yo an karantèn nan, ki oblije pote ti dlo pou yo benyen, tande w di sa, l ap fè yon enpak sou yo. Wè w di, ou p ap ekspoze staf meri an. Se yon mank de sajès kèlke pa, m oblije di l. Paske se yon maladi l ye. Yo defini de prensip kòman pou pwoteje tèt ou. Men, pandan w p ap ekspoze staf ou an majistra, ann di w ta tande se youn nan staf ou yo. Se pou madichon non. Youn nan yo ta ka genyen l. Menm ou tou Etazini ka genyen l. Sa pa sonnen byen majistra. Se pa yon deklarasyon de grande responsabilité. Ou pa t bezwen relate sa a. E nòmalman kòm mè, ou te sipoze sou teren an. Ou te sipoze la. Sa se yon okazyon ki te sipoze fè w pase kòm yon gran majistra. Ou te sipoze ap kominike sou teren an la avèk prezidan repiblik lan dirèkteman. Ministè de lenteryè, pwoteksyon sitwayen, tout selil leta yo, MSPP te sipoze gen yon kyòsk oubyen gen yon grann tant ki dekrete lapèmanans nan lakou mèri an. Se pa chita tou kole avèk lòt non, jan m wè prezidan ap bay yon konferans epi li di moun yo distansye epi tout minis yo, youn kole avèk lòt pa dèyè l. E pa sa m vle di non. Men te sipoze gon selil k ap travay pou nou gade kisa evolisyon yo ye. Hein? Kisa k ap fèt? Ou te sipoze la. Wi ou kapab la. Dayè, mè asesè w, mè Cédar Jean, antretan kite m di Wisly Desrosiers, ou ban mwen yon enfòmasyon di m ke mè Cédar Jean an karantèn, epi Marissa Guéant di li toujou nan reyinyon. M pa konnen kòman yon moun nan karantèn fè toujou nan reyinyon, alòske l t an kontak dirèk avèk timoun yo. Voice sa m pa vle fè l twò long, men m ta renmen ke Majistra, 20 me k ap vin la, se pral fen manda w. Men jodi an kowonaviris lan, li merite yon lòt fòm mesaj, li merite pwofesyonalism an tèm de kominikasyon. Paske nou wè sa k ap pase lòt kote, lakay nou, fòk nou pran tout bagay yo o serye. Yon pwochèn videyo m a gade avèk nou ki konsekans sa kòmanse genyen. Paske medam ki pwostitiye ki te konn al frape lanwit yo, yo nan chomaj. Tout moun ki t ap travay lanwit an chomaj. Gen de moun ki t ap fè memwa, gen de anpil pwojè ki te gen tout kanpe. M a gen pou m analize plis avèk nou konsekans maladi sa a dans le monde. Luckcionè Rigaud, pa bliye pataje videyo sa pou plis moun wè l e swiv paj Luriz Communication. À la prochaine. Merci.